Nous annonçons avec infiniment de peine la triste nouvelle de la mort de Marly Edouard, âgée de 32 ans, née à Port-au-Prince. En 2016, Marly Edouard allait au Canada, kote ke yè dimanch nan, ki se 21 fevriye 2021 an, li te jwenn avèk lanmò li avèk yon bal nan tèt. Men, 2 jou avan ke li jwenn lanmò sa, te gen yon moun ki te fè l pwomès. Touswit, li te ale pote plent pou moun sa. E li mouri lakay li nan zòn Laval nan Kanada. Se te yon jèn fi ki te gen anpil talan, ensi ke li te renmen rap kreyòl anpil. Bonjou, bonswa. Li te manadjè Wendy, ensi ke li te manadjè Baky Popilè. Men li te pase 3 zan avèk Baky, sètadi li pase plis tan avèk Baky ke Wendy. Men atravè dyalòg li, li te fè konnen ke menm lè li pa manadjè Wendy ankò, men li toujou gen Wendy respè. Paske li fè konnen ke se Wendy ki te fè l manyen plis lajan. Li te yon animatris tou nan peyi Dayiti. Li te animatris nan radyo Planèt Kreyòl ensi ke nan radyo Solèy. Se la li te konn travay lè ke li te Ayiti. Konsènan sa ki pase a, yo fè konnen ke se yon èks mennaj li, sètadi yon fi li genlè te gen santiman amourez avèk fi sa, se menm èks mennaj fi sa ki genlè te fè l pwomès, ki arive jwenn lanmò li avèk yon bal nan tèt li nan abitasyon li. Sètadi lapolis nan peyi Kanada ouvri yon ankèt sou dosye lanmò Marly Edouard. Nou konnen Wendy li menm ki te apèn lage yon mizik pou fanatik li yo, tout fanatik yo te kontan, ensi ke kè Wendy te kontan paske li wè kòman fanatik yo te swaf li. Men jounen jodi an, depi yè dimanch lan, Wendy atriste kote ke tout aktivite Wendy oblije kanpe. Pou ki rezon? Paske dam lan li menm, se te manadjè li ye. Wendy menm di ke poukisa kretyen vivan yo pede mouri tout lasent jounen konsa. Li te swete fanmi Marly kondoleyans. Sa vrèman touchan etan ke yon jèn dam konsa, aje de 32 zan, a flè daj, ki te gen dwa rive nenpòt bagay nan sosyete a, men malerezman, li jwenn lanmò li yè dimanch lan ki 21 fevriye 2021 an. Se te Marly Etienne, li gen 32 zan, li arive mouri nan peyi Kanada, nan zòn Laval. Li te pote plent bay lapolis, kote ke yon moun te fè l pwomès. Ayè dimanch lan, li te jwenn avèk lanmò li. E tout moun swete li kondoleyans. Pou ou menm ki pa t konnen l, li te manadjè Wendy, ensi ke Baky. Li te yon moun ki te renmen rap kreyòl anpil. Lè li te rive Kanada, li te menm fòme yon Symbiose 509, sètadi yon gwoup, m kapab di gwoup sa li menm li te la pou l pwomote tout rap kreyòl an Ayiti yo. Sètadi li te yon jèn dam ki te renmen rap kreyòl anpil. Se konsa sitiyasyon an te ye pou Marly Edouard ki arive mouri ayè dimanch lan 21 fevriye 2021 an, mes amours.